Gen yon jèn gason ki te marye a madanm ni. Misye wè l nan mizè. Misye te deside gen lajan. E li te deside vann madanm nan. Pandan misye te deside vann madanm nan, se te yon dat ki te 6 janvye, ki se te lewa. Se lè sa Lisifè ap resevwa pi gwo nanm, ap resevwa moun, l ap resevwa sakrifis. Lè sa, se lè sa, tout moun ki pral fè sakrifis vivan, ale di moun ki pral bay moun tou vivan, se lè sa pou y al sakrifye moun devan Lisifè. Men legliz, m te fin planifye a misye pou misye mennen madanm ni. Misye achte bèl rad pou madanm ni. Misye achte bèl soulye pou madanm ni. Misye byen, byen abiye madanm nan. Li di madanm nan li pral reprezante l nan yon fèt ansanm avèk li. Fòk li fre, fò tout rad li nèf. Epoutan, se vann misye pral vann madanm nan dans le monde invisible. L ap pral a madanm nan, madanm nan p ap janm tounen. Timoun li yo p ap janm konn sa manman yo devni, paske manman an pral disparèt. Paske misye te gen plan pou l milyonè, fòk se madanm marye l pou l vann. Jou avan pou l te mennen dam nan dans le monde invisible, m te fè misye achte yon manman poul. Misye mete manman poul la dòmi anba kabann nan pandan 7 jou. Dam nan pa t janm konnen poukisa manman poul la anba kabann nan. Lè l mande mesye a, Poukisa w mete manman poul sa la? Li di, A, m gen pitit, kay, gen lougawou nan zòn nan, m pral fè degra avèk poul mwen, pou lougawou pa ka manje pitit mwen. Se nòmalman pou m mete poul la la, paske sa m pral fè a ou pa bezwen konnen l, men m ap fè yon degre ni pou mwen ni pou ou, se pou fòs mwen avèk fòs ou pral kouvri timoun yo, paske se yon beny m pral fè avèk poul la. Lè nou fin, poul la fin fè 7 jou ap dòmi anba kabann mwen avè w, aprè 7 jou nou pral boule poul sa, nou pral fè yon beny avèk poud la. Nou pral benyen timoun yo, fòs ki sou nou ap antre sou timoun yo, dyab pap ka fè yo. Se la diplomasi. Se jis pou fi a pa konprann sa k ap pase a. Li fè degre a vre, poul la fè 7 jou ap dòmi anba kabann nan. Epi aprè 7 jou a, misye pran poul li, li pran yon moso rad madanm nan, li koupe l, li abiye poul la. Epi li di madanm nan, Nou pral sòti. M te gen yon machin Isuzu Rodeo, doub diferansyèl yo, ansyen machin sa yo. Epi misye te di, se sou machin ou an wi m prale. Men kote nou pral pase pou n desann nan Mòn Elizabeth fi a, se sou pon 9 ench lan. Epi m pase pran misye vre, m wè madanm nan byen abiye. Epi poul misye menm nan valiz li degize avèk rad madanm nan. Tout bagay. Epi lè m pase pran misye, misye mete madanm nan sou machin, epi rapidman m di misye, ou konn kondisyon, li di m wi pa gen pwoblèm. Salye madanm nan, li salye mwen. Fi a abiye byen bèl tankou s on prensès. Li fin fè manje, yo manje vant yo plen, epi misye pral mennen madanm nan ale. Dam nan konn se mari l, anpil tan, anpil timoun, y ap viv ansanm, anpil mizè, anpil soufrans. Li fè mari l konfyans, yo pral nan yon fèt. Yo pral reprezante, li pral reprezante mari li, epi yo pral fè travay pou pitit yo pa gen anyen. Se yon bèl bagay. Men epoutan, se foub. Legliz, lè nou rive sou pon 9 la, Ale di gen 3 pye pon. Men pye santral la, gon dyab la k rele Zim. Dyab sa bay aksè a le monde invisible. Lè machin nan rive egzakteman sou pon an, sou poto ki nan mitan pon an, epi rapidman gon toubouyon k sot nan syèl la k glise desann, li kòmanse sèke estasyon an ni anba ni anlè, machin pa ka sot, moun pa ka sot ni isi ni isi, epi toubouyon an sèke machin m sou li a. Aprè kèlke minit, epi machin nan disparèt, li plonje nan dlo a. Lè dam nan gen bon konesans, li gade wè machin nan ap kouri nan lòt mond. Li pa nan mond anlè ankò, li nan mond anba. Gen moun ki inyore sa. Ou konn sa k fè yo inyore l? Se paske yo manke konprann la parole de Dieu. Paske la parole de Dieu pale de monde invisible, li pale de monde visible. La Bible dit, tout ce qui est au-dessus de la terre et tout ce qui est au-dessous de la terre prosterneront devant l'Éternel. Tout ce qui est au-dessus, mes frères et sœurs, se tout sa ki anlè tè a. Tout ce qui est au-dessous, mes frères et sœurs, se tout sa ki anba tè a, prosterneront devant l'Éternel. Sa vle di tout bagay, ni sou tè a, ni anba, yo dwe pwostène devan Dye. Anba tè a, wòch pa gen jenou, sab pa gen jenou, dlo pa gen jenou. Si yo di tout ce qui est au-dessous prosterneront, sa vle di anba tè a, gon lòt mond e gen kreyati vivan k ap viv ladan ki gen jenou. Ou pa la non, gen lè ou pa la, hein? La Bible, livre des livres, li di ke le monde invisible existe. Men ke gen moun ki di ou kwè gon lòt mond. Wi, genyen l. La Bible pale de li. Lè nou rive nan lòt mond sa, ki dirije pa Lisifè, le rebelle premier dans le ciel. E pandan n ap kouri, dam nan voye je, dam nan pa wè syèl. Paske lè w dans le monde invisible, ou pa wè zetwal, ou pa wè syèl. Ou pa konprann sa m ap di w la. Ou tankou se nan yon gran apatman ou ye. Tankou se yon gwo kay ki wo, epi ki laj, ki vast. Ou wè wout ladan l, epi gen yon pakèt gwo bagay yo rele flanbo, ki fèt tankou se yon seri de gwo bwa ki limine arebò tout wout yo. Epi gen tout modèl, gen yon seri de aparèy ki anba, anlè a poko genyen yo. Gen yon seri de aparèy k ap mache ki pa gen wou, men yo sispandi sou wout la. Yo kouri, yo sispandi. E ou jwenn yon seri de machin tou ki pa mache ak volan. Yon seri de machin, se demon k ap kondwi yo. E machin sa yo, yo gen yon krèy pye tankou se yon mini pye k ap mache, men yo mache rapid. Ale ti bagay mwen anba m poko wè yo anlè isi. M pral di w sa k pase. Lè fi a kòmanse, lè nou pral antre nan yon vil ki rele lavil Okan, lavil Okan santral monn envizib la. E pa lavil Okan ki Senlwi di Nò a non. Ki Senlwi nan Nòdwès la non, ki aprè Pòdepè a non, non. E pa la non. Lavil Okan ki Senlwi Pòdepè a se yon sikisal. Lè nou pral atake lavil Okan, se yon gran kapital. Kote ou pral jwenn, ou jwenn tout kalite demon, dè milye de demon. Ou fè fas kare avèk tout kalite moun, sa k pral vann manman, sa k pral vann papa, sa k pral vann pitit, sa k pral vann madanm, sa k pral vann tèt yo. Epi dam nan di, cheri, kote w mennen m la? Li di, fèmen bouch ou la. Ou ret ap grennen timoun, grennen timoun, ou pa menm ka fè anyen. Fanmi ou tou pòv, ou pa menm ka ede m nan anyen, w ap mande kote m mennen w la. M pral vann ou pou m pran swen timoun yo. Fi a di, o! Ap ou fè m abiye chèlbè, w di w ap mennen m nan yon fèt, li di fèt m pral mennen w la, l ap bon pou ou paske se yon dènye fèt li ye. Se lè sa dam nan konnen se vann mari a pral vann li. Kèl koyensidans! Kèl sezisman! Dam nan kòmanse ap tranble. Lè nou rive, nou desann machin pou nou antre nan sal la, kote sakrifis yo ap fèt la. Tout kalite moun. Lè m antre anndan, m sezi m ay sote sou yon dam ki gen gwo biznis bò lakay mwen nan mache a. E dam sa a, majorite timoun nan zòn nan, se li menm ki marenn yo. Sa l ye, li gen kòb. Depi yon moun bezwen yon bon marenn, se li yo bay. Epoutan nan zòn sa a, pa janm gen de twa jou k pase pou timoun pa mouri 24 sou 24. Sa l ye se dam sa a k ap manje fiyèl yo. Lè w tande gen batèm, li fè gaspiyaj manje, vyann, ji, bèl rad pou timoun, pote kòb ba makomè. Epoutan, se gade w gade, magazen l ap moute, epi timoun ap mouri. Sou kiyès may sot anba dam nan? E m pa t konnen dam nan t on ajan lisiferyen. M etone. Men m wè l kanpe avè on ti pitit ki ret avè l. Ti pitit la, manman l mouri, papa l mouri. Men se te on grann li k t ap grandi ti pitit la. Se te on tifi ki te ka nan 10 ou 11 an konsa. On 11, 12 an, paske li te gentan gwo tifi. M wè ti pitit la abiye tou de wouj, ne wouj nan tèt li, epi dam nan kanpe avè l devan, epi dam nan gen gwo pwanya l nan men l. Sa vle di li pral li vin sakrifye ti pitit la. Lè grann ti pitit la mouri, se li ki te marenn li, epi li pran ti pitit la pou ret avèk li. Kounye a pou l ka peye gaj li pou l pa mouri li menm, li pote sakrifis sa a ale vivan. Lè l fin bay timoun sa a, kòm li pa gen paran, li pa gen granmoun, se yon ti òfelin li ye, l ap sèlman di li pa wè l, li pran rad li pati paske l ap fè l travay, epi tout bagay rete la, epoutan se tchwe l al tchwe pit la dans le monde invisible pou l ka peye gaj li. Legliz tande byen. Pandan nou anba, tout moun kòmanse mare moun yo vin touye yo. Lisifè chita sou gwo fòtèy li, gon gwo tab long ki gen tou ladan, se fin mare moun nan, leve l met sou tab la, epi mare pye l, mare men l, epi pwanya w nan men w. Ou pral tann modpas Lisifè pou nèke frennen moun nan nan kè, epi pou san kòmanse vole anlè. San rete tankou son tiyo, epi pou Lisifè li gon gwo koulèv bò vant li k ap sot anndan vant li, k ap filayme tèt li nan rezèvwa pou l ap vale san moun. Toutan l ap bwè san, epi pou l ap di w ke ou menm kontra w la egzekite. Epi e gade w gade l voye yon kat ba ou, anpi w mèt ale lakay ou. Menm kote fin ba w kat la, w kenbe l anpi w disparèt, ou moute anlè, rive w rive lakay ou jwenn stòk kòb la moute wotè sa. Epi ou angaje avè l. Legliz gen moun ki kòmanse touye moun. Yo kòmanse pike moun. Lòt moun ki poko mouri yo ap twalèt, sa k pipi, sa k sezi. Epi, lè yo rive sou ti dam nan, sou ti pitit ki ka nan 11, 12 an, paske m pa t konn laj li definitivman. Epi dam nan leve ti bit la. Li mete l sou tab la. Epi, kenbe pwanya l nan men l. Li di marenn, sa w pral fè la a? Li di, sa m pral fè la a? E mwen k manman w? Li di, tann dat m ap goumen avè w, ba w manje, ba w bwè, ba w tout bagay. Li di, m rive nan lè kounye a pou m peye gaj mwen, m vin fè dyab la manje w pou tout byen m t ap fè avè w, paske mwen m p ap pase nan plas moun, se ou k pou pase pou m kontinye jere sa m gen pou m jere. Paske m pa gen pitit pou m bay, se ou pou m bay. Epi pandan mete pitit la sou tab la, epi li rale pwanya a. Legliz tande byen wi. 6 janvye lewa, yon gran fèt mondyal, gen tout kalite nasyon dan lemonn envizib ki vin fè sakrifis pou lajan. Pandan dam nan pral pike ti bit la, anpi ti bit la di, Jezi grann mwen an, sove m non, lapè Bondye avè. Legliz, on sèl Jezi grann mwen an sove m sa. Gon kout loray ki tonbe nan monn envizib. Blow! Api gon tou bouyon k leve anndan legliz. Lisifè sot tonbe. E sa k fè mwen, Lisifè m pa pè w. Leve men w anlè, di Lisifè w pa anyen menm. Gade, le nom de Jésus jete Lisifè fas atè. Kriye alelouya! Le nom de Jésus. Lisifè tonbe sou fas. Fòtèy la ranvèse. Tout lòt demon ki te la yo tonbe. Tab la vire tèt anba. Sa ki pi rèd la, sèl non Jezi ti bit la chita anba. Depi se moun ki te mare, kòd yo kase, kriye alelouya! Gade, tout kòd yo kase. Lè kòd yo fin kase, anpi gade tout moun ap sakaje anndan. Kounye a mwen m tonbe nan yon kwen tou, paske w konnen van ap sakaje anndan. Paske gon gwo sekous, gon gwo bagay k ap pase anba. Pandan kèlke minit, lè je nou vin resitèm, boulvès la kalme. Lè nou pantan nou leve kanpe, m wè Lisifè k ap leve atè a. Mesye, gen moun ki pè dyab, men paske w pa konn. Dyab pa anyen mwen, Lisifè pa anyen menm. Li pa anyen. Moun ki kichòy la li rele Jezi de Nazarèt. Sa ki pi rèd la, lè nou leve atè a, menm jan mwen m ap leve a, m wè Lisifè ap leve nan kwen tou. Tout demon ap leve. Anpi Lisifè di konsa, Kote ti salopri a ki repete non ti nèg sa la, men li pa ka di non ti nèg. Li mande kote ti salopri a ki repete non ti nonm sa la. Lè yo voye je, yo pa wè si ti salopri a monte. Lè yo voye je sou tab la, moun ki kanpe nan monn envizib la, se tout kriminèl yo, nèg ki tay vann. Dam nan disparèt nan men mesye a tou. Lapè Bondye avè w. Gade m ap di w bagay. Paske sèlman entèpelasyon ti dam nan fè a, li di Jezi grann mwen an. Wi, Jésus-Christ est le sauveur du monde. Le sauveur de l'humanité. Si yon moun santi lavi w kondane, depi w rele Jezi w ap sove! Kriye alelouya! Tout moun yo dispa. Kounye a Satan mande. Dam ki te vin ak ti salopri a. Nou mande 4 ajan lisiferyen. Leve l, mete sou tab la. Lapè Bondye avè w. Nan plas ti dam sa, ti rizib sa ki vin fè gwosè bagay sa, dam sa ap pase nan plas li. di w yon bagay. Yo mande patnè, tout moun te vin fè sakrifis, moun yo disparèt, y ap mete tout sou tab la. Pou m ka fin a temwayaj la aswè a, l gentan dizè, m pa prale twò long, sa fè m pran sa. Bondye beni w. Yon pwochèn fwa, w a jwenn rès yo. Ou pa di amèn, ou pa dakò? Yon pwochèn fwa, w ap jwenn rès yo. Bagay yo anpil. Lè nou rive, kounye a yo di kat ajan pran patnè ki te vin vann madanm li an tou. Pase ou te vin pou sakrifis, lòt yo ale, ou menm ou la, se vyann ou ye tou, ou ka sakrifye. Ou pa dakò? Dyab pa bay chans. Sèl Jezi ki bay chans. Dyab pa bay chans. Lè n ale pou nou leve misye pou nou mete sou tab la, misye di, Jezi k sove ti pitit la! Mete m deyò! Gade yon kout loraj fon dezyèm fwa ankò. Blow! Boulvès pi rèd. Lè nou gade nou pa wè si misye goute. Kounye a pwoblèm ki vin gen anba a, depi se nèg ki t ay touye moun ki wè yo pral sakrifye yo, yo tout tonbe rele Jezi sove m. Dakò lapè Bondye avè w. Jezi mete m deyò. Jezi mete m deyò. Jezi mete m deyò. Jezi. Bondye sove yo wi lapè Bondye avè w. Bondye sove yo. E dam sa a, li te gentan sou tab la deja, li pral sakrifye. Enben, li rantre nan menm fòmil la. Li pa mouri non, li la jiskaprezan. L ap tande m la, l ap tande m paske m gen si vòy branche bay sa yo. L ap tande m la, li pa mouri la. Li rantre nan menm Jezi timid la. Enben, li sove, li konvèti kounye a la. Ti dam sa a, li peye lekòl pou li jiska linivèsite. Lapè Bondye avè w. E li pran ti dam sa a pou pitit li, paske li pa t janm gen pitit, tout byen l ap rete pou pitit sa a. Li fè kay pou li, li peye inivèsite pou li, manzè s on pwofesè. Lapè Bondye avè w. Paske grann nan te moutre ti pit la, gade, pito w pa ka ba pitit ou anyen, men w moutre l Jezi. Èske w di amèn? Ou moutre l Jezi. Jésus c'est le chemin, la vérité et la vie. Kèlkeswa moun ki kwè nan Jezi, lavi l pa ka pase mal, lavi l pa ka gaspiye, lavi l gen.